Sa misye gen la menm? Bon, m rive kot misye, m wè sa l gen. Li wè kèk fanm ki gwòs. Yo. Anmèd monchè avèk nan rèv wè. Anmèd monchè. Anmèd fout kèk fanm gwòs nèg la fout gen ap fout. Yo, what up, man? Pito se fanm ki te gwòs mwen. Nèg ki gen kèm sa fout di la menm. Yo, m gen kòb wi papa. M gen kòb lakay mwen frè. Kòb la pa enterese m la. Tèlman gen kòb la bat nèg sèlman la bat nèg. Sou nenpòt sa w ta bezwen la fanm ap ka rezoud li pou ou. Sa w gen men? M pa kwè kòb ka rezoud sa men. Wa monchè. Yo. Pa fè rasis bay. Sa k pase? Sa w gen menm? Yo. Ou konnen pandan m ap sot Petyonvil la men, nan machin men. Kwaze yon bèl ti gason men. Jesus! Kwaze yon bèl ti gason. Ah. Ou pa kwè sa men, yon bèl, bèl, bèl ti gason. Sa k pase, sa k pase menm? Ah, m feel li men, m sot renmen, m sot ap pase avè l men. Kaka, e sa k te rete a? Ou renmen gason? Ah. Enben ou konn misye menm? Oh. Si m konn misye men. Kote misye rete? Ah! Pa benyen bò tout literati sa menm. Yo, m konn misye men. M konn misye men. Oh. Men. Ou pral ban m kòman misye rele kounya? Yo, m pa kache di w men. Misye rele Good Love men.